Tout sa l di se kreyòl. Men kounye a, lè l rive lekòl la, tout liv ki vin jwenn li yo, se franse yo. Edikasyon ap mal pase. Edikasyon ap mal pase. Timoun nan, pou l fè yon entwodiksyon, li gen difikilte pou l fè l. Pou l elabore yon sijè, li gen difikilte pou l elabore. Sa vle di ke nou gen yon edikasyon ki pa makònen avèk kilti pèp la. Edikasyon pa makònen avèk kilti nou. E demen, jan m di nou an, nou pa yon pèp ki se yon pèp souvren. Nou di, lè ou di yon pèp ou se yon pèp souvren, se lè ou granmoun lakay ou. Ou granmoun lakay ou, tout sa ou gen bezwen, ou jwenn li. Tout sa ou gen bezwen, ou jwenn li. Se ou ki itilize, se ou ki fè, se ou ki pwodui l. Desizyon k ap pran, se ou menm. Se ou di men kijan pou l mete moun. Kalite manje pou manje, se blan ki vin di men kalite manje pou manje. Edikasyon lakay ou, se blan ki vin di men fòm edikasyon pou genyen. Jodi a nou itilize yon fòm edikasyon kanadyen. E sa fè jodi a, ke timoun nan te, bagay la di nan men. Se sa fè nou di, yon moun jodi a, ki manm tèt kole ti peyizan ayisyen, ou oblije angaje w anndan yon fòm batay konsa. E angaje w anndan fòm batay konsa, menm nan manje w ap manje, ou angaje w ladan l. Nan pale w ap pale, ou angaje w ladan l. Nan aksyon kote w ye, ou angaje w ladan l, paske ou se yon pèp ki la pou revandike dwa w. E fò w revandike dwa w nan tout entegralite l e kèlkeswa lè l ye. M panse se sa nou menm jodi a, nou genyen nou ap fè n konprann, nou ap fè n konnen pi plis. Nou pa yon pèp ki se yon pèp souvren. Jan m di nou, e se la sous ensekirite a pral soti. Pou yo ka eksplwate nou, pou yo ka domine nou, koulye a yo mete yon fòm pou ensekirite. Kounye a, pwoblèm ensekirite a, yo itilize menm pwòp Ayisyen an pou mete latwoublay la, yo mete zam nan men li, yo fè l, yo pa met lajan nan men l non. Non. Lajan se sou ou li pran. Yo met zam nan men l pou l pran sa w genyen an, pou l eksplwate sa w genyen an, pou l mete la, pou l fè w rete yon kote. Èske gen moun la ki ap kontan al Pòtoprens kounye a la? Non. Li fè w rete yon sèl kote. Lè sa, ekonomi peyi a ap degankole, ap degankole. Alò, se yon gwo bagay ou di la wi. Ansanm de moun kòmsi konnen degradasyon peyi a rive la. Se blan ki chache tout teknik sa k mete l ladan l. Paske menm se pwòp nou menm ankò ki fè mal itilizasyon. Paske tout sa n genyen, w ap gade lè yon bandi ap gade li gen yon ti kay li, tout sa se lajan nou. Yep. A vrè di, se pa lajan blan, se lajan pa nou ankò. A vrè di, jodi a, pwoblèm ensekirite a, li pa yon bagay ki vèbal, li pa yon bagay ki fè pwoblèm sa a vin poze, pwoblèm sekirite a. Li soti lwen, sous la. Se pa bagay y ap karese. Se yon lide y ap karese lontan pou nou. Li rive sou nou jodi a. Nou kòmanse wè l, malgre nou poko fin wè l non. Se lè w tonbe anndan esklav la nèt pou wè peyi a pa sou kont ou ankò ditou. Paske kot nèg yo prale la, se pou yo met peyi a pou l pa sou kont ou ankò wi. Lè yo vin wè w pa ka dirije, an m di n byen. M ap pran egzanp avè nou. Nou te konn fè, nou gen pou n fè eleksyon chak 5 an. Èske w ka fè eleksyon? Menm lè konnen wè y ap bat pou yo fè mache prezidan, misye pa ka fè eleksyon vre non. Alex Fils-Aimé p ap ka fè eleksyon. Men yo monte yon bagay, yo monte y ap fè yon bagay. Pral gen yon tranzisyon ankò. Men pou kiyès l ap bon? Tout sa yo. Pou ekip sa, pou sistèm nan. Sa vle di ke se pou yo ka eksplwate w, pou yo domine w, yo mete pwoblèm ensekirite. Yo kraze tèritwa w yo, yo pran tèritwa w yo, pou yo kapab mete w nan yon kwen, pou pa sikile, pou pa gen limyè sou yon pou ka vin pè, yo mete w nan lapèrèz la nèt. Men kounye a kisa yo fè? Yo itilize Ayisyen ki gen koulè nwa. Men se pa nwa moun sa yo ye vre. Se kolon nwa ke yo ye. Yo fè travay la, e vrèman vre yo jwenn rezilta avè l. Sous pwoblèm sekirite a, li sòti konsa nan kominote entènasyonal la ki mete yo ansanm pou yo eksplwate tout souverènte nasyonal peyi a, pou yo mete w nan sou titèl, pou yo mete w sou titèl, pou yo menm yo fè richès pa yo.